Hello, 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 bonswa frè m yo, sè m yo, kòman nou ye, kòman nou te pase semèn nan, kòman aktivite nou ye, mwen kontan wè nou, mwen salye nou o non de Jezi, nou di n mèsi paske nou la, mwen di n mèsi tou paske ou vini sou chanèl sa, e mwen toujou di ke si w wè ke ou antre sou chanèl sa la, se pa ou menm ki vini pou kont ou, se Bondye menm ki voye w. Sa vle di li gen yon mo, li gen yon pawòl pou ou kanmenm. So rete tande, mande l pou l ouvri kè w, epi pou kapab resevwa sa li pral di w la. Mwen salye w ankò o non de Jezi, non pa mwen se Pastè Anne Marie Séjour. E mwen byenveni sou Rhema Pawòl Bondye. Nou di l mèsi pou sa. E anvan mwen kòmanse, ok, mwen pral di de mo de priyè, epi apre sa, n ap kòmanse, ok. Alelouya, Senyè Dye, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou tout sa w ap fè pou nou, ou fè deja fè pou nou, ou fè pou nou deja pandan jounen an, Senyè Dye. Mèsi, Senyè. Nou louwe ou, nou egzalte non ou, Senyè, paske se ou menm sèl ki Bondye, se ou menm sèl ki Jewova, pa gen lòt, pa gen lòt tankou w, Senyè. Holy Spirit, e Sentespri, mwen envite ou nan sesyon sa, m mande ou a va pale pou mwen, m remèt ou bouch mwen pou pale pou mwen. Tou sa ka sòti nan mwen, Senyè Dye, fè ke se nan ou menm menm li sòti. E pou tou sa k ap gade yo, Senyè Dye, m mande w ke ya va wè se ou menm menm k ap pale avè yo, se pa mwen menm. O non de Jezi, m mande w a va prepare kè, Senyè Dye, fè kè yo tounen yon bon tè, Senyè Dye, sa ke ou pwal ministè a yo menm nan, a va tonbe nan bon tè, epi pou kapab donnen fwi ki ka rete nan vi yo pou chanje vi yo. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. Kounye a la, Senyè Dye, nou pran otorite sou tout aktivite Satan, Senyè Dye, avèk tout demon yo. O non de Jezi, o Senyè Dye, ke nou mete tout efè, ke ou kraze tout efè ke prezans li te gentan fè. O non de Jezi. E kounye a la, Senyè Dye, nou envite wayòm ou pou renye nan sesyon sa. O non de Jezi. Nou di w mèsi pou tout sa w pral fè kounye a la, Senyè Dye, nan vi tout sa k ap gade yo, Senyè Dye. Pandan y ap tande w, pandan y ap gade w, Senyè Dye, mande w ke chenn a va kase, Senyè Dye, ya va sòti nan prizon, Senyè Dye, espri de verite, mande w wa va ministè a yo menm, Senyè Dye. Nou di w mèsi pou tout sa w pral fè pou nou nan sesyon sa. Nou remèsye w e nou priye w o non de Jezi. Alelouya. Amen and amen. E m kontan wè nou. M kontan, m di Bondye mèsi. Semèn pase, mwen pa t mete yon videyo e mwen gen kèlke difikilte. Mwen, depi lè m kòmanse sesyon an kreyòl lan, ou konprann, e m ap kontre a yon seri de ti difikilte, mwen rele yo ti difikilte. Ok, so kounye a la, konpitè pa mwen, jis pa bon. Ou konprann, li just kanpe, li sote, m pa konnen sa l genyen. So kounye a, li te pran m yon ti tan e pou mwen prepare pou sesyon sa m ap fè a. E apre sa, bon, men kòman nou pral fè bagay yo. Bondye chanje bagay yo. Mwen, you know, sa ki kòmanse abitye avè m, mwen te pale de sa deja, mwen se yon moun mwen renmen lè m kite Sentespri fè travay li. M kite l gide m kote l ap voye m. Ou konprann? Kote l panche m nan, se la m ale. Ou konprann? So, kounye a la, sa li vle m fè avèk nou, e kòmanse jodi an, se yon etid. Ok? Se yon etid. Mwen pral fè yon etid sou priyè. Ok? E nou gen pou nou kouvri anpil bagay de priyè, paske priyè, ou konprann, nou etid sou priyè, se yon gwo topic, you know, li ye. e gen anpil bagay nan topic sa. Men sa mwen pral fè, m ap rete nan fondamantal priyè, ok? M pa prale twò lwen, m p ap antre twò fon tou, konprann? So, kounye a, poutèt ke pou nou kapab konprann, paske tout sa w ap fè, lè n al lekòl, nou pa jis antre nan inivèsite, pa vre? Ou kòmanse nan pre-K, apre sa ou antre nan kindergarten, pa vre? Apre sa ou antre nan elemantè, tout jan de bagay sa yo, tout se etap yo ye, tout se fondamantal yo ye, gen yon baz ki, ou baze sou yon baz, pa vre? Epi apre sa, ant w ap monte, w ap monte, w ap kontinye nan edikasyon. So, se menm jan, so m p ap antre nan bagay ki twò fon, men m ap rete nan bagay ki vrèman basic, ki pou kapab konprann ki sa k rele priyè a e kòman nou dwe apwoche Senyè a. Ok, so se sa li te bon, li bon mwen pou mwen fè. E sa genyen pou l pran kèlke semèn. Rezon m di sa, paske se etap pa etap m ap pran li, m ap fè li. E sa mwen te vle fè tou, mwen te vle kenbe sesyon yo 20 a 25 minit. So, sa vle di, lè mwen 20, 25 minit, 23 minit kòmanse vini, ke mwen ap kanpe epi pou mwen rekontinye, pou mwen kontinye avèk rès lan. So, sa vle di videyo sa yo ap anpil, men se yon seri li ye. Ok, so paske m p ap bay tout bagay yo yon sèl kou. Alelouya. So, nou di Bondye mèsi pou sa. Apre, so, nou pral kòmanse avèk an seri a. Nou di Bondye mèsi pou sa. E mande li pou l ouvri kè w. Mande li pou li ede ou pou w konprann sa ke nou gen pou nou pale nan kèlke semèn. Ok? Mande pou l ede w konprann, epi pa sèlman konprann sa w ap aprann yo pou mete yo an pratik, epi kòmsi pou l kapab, pou w kapab kòmanse wè yon chanjman nan lavi w. Ok? So nou di Bondye mèsi pou sa. Enben, nan nou kòmanse, so nou ap pale de priyè, e nou pral li yon scripture, ok, mwen gen anpil scripture pou m ba nou. Men, mwen p ap li tout, ok, m ap ba nou referans, epi kounye a, pou nou gade referans yo, ok, epi mwen pral li yon scripture, epi gen ladan yo mwen ka li, mwen ka pa li, ok, men m ap ba nou referans lan, paske li yon ti jan difisil mwen pou mwen gade yo nan telefòn mwen, e kòm mwen di nou, e computer mwen yon ti jan deranje kounye a, jiskaske mwen mete, you know, mwen ba l ranje, mwen bay ranje l, so se konsa n ap kontinye, ok? Alelouya. So, an nou li de 1 Tesalonik, 1 Tesalonik 5, vèsè 16 a 18. Li di, se pou kè nou toujou kontan. Pa janm sispann lapriyè. Di Bondye mèsi pou tout bagay. Se sa Bondye mande nou, nou menm ki mete konfyans nou nan Jezikri. Ok? Pa janm sispann lapriyè. Se a, se youn nan bagay ke mwen vle konsantre sou li, pou nou pa janm sispann lapriyè. Ok? Anvan sa, se youn nan bagay, bon, se youn nan bagay Bondye mande pou nou fè, lè nou mete konfyans nan nou. Sa se volonte Bondye pou lavi pa nou, pou nou pa janm sispann lapriyè. Ok? Anvan mwen avanse plis, so, m pa ka jis ap pale de priyè, epi pou nou pa konn kisa priyè la ye. Bon, m di w, anpil fwa nou, lè nou pa konprann yon bagay, li difisil ke pou nou fè l dwat. Men sa m renmen avèk Bondye, Bondye, li menm li toujou chache fè bagay yo nan yon fason, li toujou voye moun sou wout nou pou ede nou aprann yon seri de bagay. Ou konprann? Depi l wè kè w, depi l wè w vle aprann, kwè m si w vle, l ap mete moun sou wout ou pou ede w. Gen anpil moun ki panse se Bondye menm k ap sot nan syèl la vin chita bò kote yo pou yo aprann yo yon bagay. Non, li itilize moun tankou m. Ou konprann? Tankou gen anpil moun k ap fè sa m ap fè la. Pa vre? Pou ede nou aprann yon seri de bagay. Kèlkeswa sa l ye a ou ta renmen aprann, ou vle avanse kay Bondye, kwè m si w vle, l ap moutre w kòman pou fè e l ap moutre w, l ap mete moun sou wout ou pou ede w nan sa ke ou ap mande li, jan ou vle grandi lakay li. Ok, anpil fwa tou, priyè se yon gwo bagay li ye. Ok, se konsa nou kominike a Bondye. Si ou pa konn kòman pou apwoche kay Bondye, ou pa konn sa priyè a ye, ou pa konn kòman pou apwoche, ou pa konn kòman pou priye, e sa ka menm fè w vire do bay Bondye, paske w a di, oh, dat m ap sèvi Bondye, m toujou ap priye l epi m pa wè anyen, m pa wè okenn rezilta, Bondye sanble l pa tande m. Ou konprann sa m di w? Paske si w pa fè l byen, si w pa aprann pou w priye byen, ou konprann, lè w priye, ou p ap jwenn rezilta. Ou konprann? Paske nou p ap sèvi yon Bondye ki bèbè, nou p ap sèvi yon Bondye ki soud. Sa vle di si w ap pale avè l, ou konprann, so sa vle di li genyen pou l reponn ou, li gen pou l pale avèk ou tou. Wi, gen anpil moun ki pa kwè Bondye pale a moun. Wi, Bondye pale avè nou toutan, se nou k pa tande. Rezon nou pa tande, paske nou twò okipe. Ou konprann? Nou pa gen tan pou li, nou pa gen tan pou li. So sa vle di nou pa tande l lè l ap pale. Ou konprann? E se youn nan bagay ke se sa ke li vle ke pou mwen fè etid sa, pou m kapab antre vrèman nan kisa sa k rele priyè a, poukisa nou priye. Ou konprann sa m di w, e lè w priye, kisa k fèt tou. Ok, so mwen n ap remèt Sentespri etid lan, epi l ap gide mwen nan kote l vle ale a. Ok, so, nan di Bondye mèsi pou sa. E nou li 1 Thessaloniens 5, pa vre? 16 a 18. E mwen gen kisa priyè ye? Ok, kisa priyè? Priyè se sèlman kominikasyon avèk Bondye. Se priyè, se kominike a Bondye, se pale a Bondye. Bon, m di w, wè jan w wè m chita la, m ap pale avèk nou an la, se pale l ye. Men, m ap pale avè nou, pa vre? Mwen devan yon kamera. Ok, so nou pa ka ban m repons, nou pa ka pale avè m, nou pa ka mande m kesyon, jan de bagay sa yo. Men, li diferan a Bondye. Se yon kominikasyon. Se sa priyè a ye. Se yon kominikasyon ant ou menm avèk Bondye. Ok? E selon sa w priye a tou, lè w priye, lè w ap pale avè l, li ba w repons, li pale avèk ou back tou. Ok? E tankou si ou avèk yon moun, pa gen okenn kominikasyon, ke l se zanmi, ke l se mari, ke l se fiyanse, ke l se mennaj, ou konprann, fòk gen yon kominikasyon. E kominikasyon pa janm yon sèl bò. Kominikasyon se ale retou li ye, pa vre? Se moute desann kominikasyon ye. So se konsa li ye avèk Bondye. Priyè se sèlman kominike avèk Bondye. Ok? E mwen li 1 Thessaloniens, li di n pa janm sispann priye. Poukisa pou n pa janm sispann priye? Èske nou janm sispann pale avèk pitit nou, mari nou, fanmi nou? Non, nou toujou, se konsa nou kominike, pa vre? So, therefore, Apot Pòl di nou pa janm sispann priye, sa vle di toujou priye. Èske sa apot Pòl di nou la, pa janm sispann priye? Èske tout lajounen pou ap priye, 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 like, you know, jan nou konnen nou priye? Non, se pa sa apot Pòl ap pale la. Paske priyè gen tout kalte tip de priyè, gen tout fòm de priyè. So, se jan de bagay sa yo mwen vle pale avèk nou. Lè l di nou pa janm sispann priye, sa pa vle di pou ou rete sou jenou 24 sou 24, ou pa t ap kapab tou, ou konprann, e pou priye. ap rele anmwe, ap rele Senyè sekou, sekou, 24 sou 24 sou jenou. Ok, se pa sa apot Pòl ap pale. Alelouya. So, mwen, m ap di nou kisa priyè ye. Premyèman, m di nou priye se senpleman se kominike avèk Bondye. Se pale a Bondye, se sa priyè ye. Ok? Priyè ankò, priyè se kominyon avèk Bondye. Paske lè w ap priye, ou antre an kominyon avèk Bondye. E sa fè li trè enpòtan pou n konn kòman pou nou antre kay Bondye. Kòman pou nou apwoche Bondye. Ou konprann sa m di w? Paske lè w ap priye, ou antre an kominyon avèk Bondye. Premyèman, se kominikasyon, se sa priyè ye. Nou kominike a Bondye. N ap pale a Bondye. And then dezyèmman, nou priyè, se yon kominyon ak Bondye, paske ou antre an kominyon avèk li. Ok? E twazyèmman, priyè ede nou rete an relasyon a Bondye. Èske nou konprann mwen? Mwen, wè, paske m di m ap fè sesyon 20 a 25 minit, lè a gentan mache kouri sou mwen la. So, kèlkeswa kote m rive a, epi m ap kanpe, epi apre sa n ap kontinye avè l. Ok? Alelouya. Premyèman, priye se kominike avèk Bondye. Se sa li ye senpleman, kisa kominike a, n ap pale, nou pale. Ou jis ap pale a Bondye. Dezyèmman, priye se ou antre an kominyon a Bondye, epi mwen deja di nou, sa fè li enpòtan, jan nou apwoche Bondye. Twazyèmman, priyè se ede nou rete an relasyon a Bondye. Paske, ban m di w, si w marye oubyen ou fiyanse, ou gen, you know, fanmi, you know, si pa gen kominikasyon, pa gen relasyon. Pa konn gen moun ki di konsa, mwen menm m pa nan okenn relasyon avè moun sa. M pa nan pale anpil a moun sa. M pa nan pale, mete l sou kote, e m bay kiyè long. Ou konprann sa m di w? So pa gen okenn relasyon, pa gen okenn pawòl ant ou menm avèk moun sa. Ou konprann? So, priyè ede nou rete an relasyon a Bondye paske nou toujou ap pale avè l. Paske e sa apot Pòl di nou nan 1 Tesalonik 5, pa vre? 5, 16 a 18, li di nou pa janm sispann priye. Sa vle di, toujou rete an kominikasyon avèk Senyè a, epi se sa ki ede nou rete kenbe yon relasyon avèk Senyè a. Ok? Priyè se eksprime gratitid ou a Bondye. Ok? Se sa fè nou pa sipoze engra. Ok? E nou li nan vèsè la tou ke pou nou toujou di Bondye mèsi, pa vre? So nou pa sipoze engra. So priyè ede nou rete eksprime gratitid nou anvè Bondye. Ok? So, senkyèmman, priyè se pa site pawòl. Sa vle di, ou konnen, kòmsi, ou konnen mwen di nou ke mwen, lè m t ap leve, m jwenn paran m se nan legliz katolik yo mache. Epi fason yo priye nan katolik, yo site, yo resite priyè. Ou konprann, yo pa kominike a Bondye, yo resite priyè. Epi anpil nan nou tou, ou konprann, e lè nou vin asepte Kris, e nou toujou rete nan menm fason an. Ou konprann? Menm lè nou p ap di Manman Mari, nou p ap di je vous salue, men nou toujou rete, nou toujou kenbe menm atitid lan, e nou resite priyè. Ben nou pa kominike avèk Bondye, gen yon gwo diferans nan sa. So, priyè se pa resite pawòl, se pa resite mo, se pa kòmsi ou konnen, tankou ou konnen modèl, bon, Jezi ba nou pou nou priye nan Matye 6. Nan Matye 6, pa vre? Li ba nou modèl pou nou priye, epi gen anpil moun se resite yo resite modèl priyè sa. Sa se yon modèl Senyè a ba nou pou nou priye. Kòman pou nou priye, kòman nou dwe apwoche, men Jezi pa t ba nou modèl priyè sa pou nou resite. Èske ou konprann sa mwen di w lan? So, priye se pa resite, se pa site yon bann pawòl. Ok, priyè ankò se kominike avèk Bondye. Sizyèmman, priyè se fè pratik, se fè pratik, kòmsi priyè se yon pratik li ye nan prezans pa yo, nan prezans Bondye. Se yon praktis n ap fè, m ap chache wè kòman m ka mete sa byen. Ok, apre sa nou pral kanpe nan nimewo 6. Ok, paske li gentan 20 minit. E priyè, se tankou w ap fè yon pratik, kòman pou antre nan prezans Bondye. Lè nou nan prezans Bondye. Ok, paske lè nou pa la ankò, lè nou absan nan kò sa, ok, n ap devan Senyè a, n ap nan prezans Senyè a, n ap toujou nan prezans Senyè a pou etènite. So, kounye a nou kòmanse ap fè pratik bò isi, ok, kòman n ap ye nan prezans Senyè a. Ok, so se sa priyè ye. Mwen genyen 13 bagay pou mwen pataje avè nou. Sa priyè ye, a sa priyè pa ye. Ok, so priyè, m ap rekapte m ankò, 1 a 6, priyè, premyèman, se kominike avèk Bondye, se pale a Bondye. Sa, e sa sa vle di, nou jis ap pale a Bondye. Priyè, se antre an kominyon avèk Bondye. Ok, se antre nan kominyon, sa fè m sonje, li fèt pase nan tèt mwen la, Apokalips 3:20, li di konsa ke m ap kanpe dèyè pòt lan, m ap frape, si nou ouvri, m ap antre, m ap antre, m ap chita e m ap antre an kominyon avèk nou, pa vre? So, priyè se antre an kominyon avèk Senyè a. And then, kisa ankò mwen te di? Twazyèmman, priyè se ede nou rete an relasyon avèk Senyè a. And then, mwen di nou ankò, katriyèmman, priyè se senpleman ou ede ou eksprime gratitid ou anvè Senyè a. Sa vle di tout sa l ap fè pou ou, you know, ou toujou ap di l mèsi. And then priyè, senkyèmman, priyè, se pa site pawòl, se pa chita ap pede site yon bann priyè, se pa sa k priyè a. Paske sa pa rele kominikasyon. Ok, and then nou di sizyèmman, priyè ede nou rete fè pratik antre an prezans Bondye. Lè nou pou nou nan prezans Bondye, se yon pratik li ye, n ap fè lè nou nan prezans Bondye, sa ap ede nou pou nou konn kòman nou pral, kòmsi lè nou rive anlè a, lè nou rive lakay nou vrèman, nou p ap yon etranje, paske nou te deja ap fè pratik sa pa bò isi, kòman ou antre nan prezans Senyè a. So, frè a sè m yo, se li gentan 22 minit. So, mwen ap kanpe la nan sizyèm nan, epi kounye apre sa, m ap kontinye ankò lòt semèn, si Dye ve, kisa priyè ye. So, mwen di Bondye mèsi. M ta swete, mwen m di w, youn nan bagay mwen renmen fè, lè m ap fè etid, depi ou kapab, li bon pou pran nòt, ok, ekri yon seri de bagay, sa ap ede w sonje yo, l ap ede w fè pratik la, paske ou ka toujou tounen al gade yon bagay nan nòt la, so li bon anpil lè nou pran nòt, sa ap ede w anpil, ok, alelouya. Epi si w gen kesyon tou, epi tou ou ka ekri l, epi si w gen yon kesyon, ou ka voye nan comment, voye mande m kesyon, ou konprann, depi m kapab ede n, epi m ap ede nou, ok. Alelouya, nou di Bondye mèsi pou sa. Nou di Bondye mèsi dèske l ap aprann nou kòman pou nou kominike avè li. L ap aprann nou kòman ke kisa k rele kominikasyon e kisa kominikasyon avèk li pa ye. Ou konprann? Paske gen anpil fwa nou adopte yon seri de bagay lakay nou, espesyalman lè w pa t leve nan kay kretyen, ou konprann, sa vle di lè w pa t leve nan yon kay ke moun konn al, you know, al legliz, ou konprann bagay sa yo, kòmsi ki te aprann bagay sa yo, epi nou adopte yon seri de bagay, epi kounye a la, e nou tou kenbe li, epi li ki pa bon, so Senyè a ap chache etire yon seri de bagay nan nou, dekwa ke pou nou kapab wè fwi. espirityèl nan lavi nou. Amen, frè m a sè m yo, 24 minit, so nou di Bondye mèsi pou sa. M kontan m te avèk nou, epi rete branche, epi n ap kontinye avèk leson lòt semèn ankò, si Dye ve. E mwen di Bondye mèsi pou ou, e n rete nan lapriyè, pa bliye fè pratik lave men, ok, e rete an pè avèk Senyè a. Nou di l mèsi, so n a pale ankò yon lòt fwa. Bye bye.